Hello fanatik Aldaï Show, kòman n ye? Nou anfòm? M espere tout bagay anfòm pou nou. Pa bliye depi nou wè platfòm sa a, pa bliye nou sou Aldaï Show Varyasyon 509. E jodi a se yon plezi pou m reponn prezan sou ekran telefòn ou oubyen sou ekran òdinatè ou, spesyalman pou nou di w ke nou reponn prezan nan yon espas ki se Tifon. E chak fwa ke m rive nan yon zòn, m toujou pran letan pou m fè ti dyalòg ansanm avèk sitou abitan, moun ki nan zòn nan spesyalman. La, nou pral fè yon ti pale avèk moun ki nan espas sa. Fò m di w se yon lokalite sou Port-de-Paix e chak fwa n ap gade l, nou wè se kòmsi sitou moun ki alakanpay yo, nou wè fason moun yo ap viv la, mod de vi moun yo, se kòmsi se moun ki alakanpay. Le Sage MKL, nou pral fè yon pale, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk yon madam ki konn zòn nan trè byen pou l eksplike nou egzakteman kòman sa ye, kòman bagay yo ye. Madam kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm ak Jezi. Kijan w rele? Mwen rele Rosna. Rosna. Konbyen tan w genyen depi w ap viv nan zòn nan la? 10 an. Èske w ka fè yon ti istwa de zòn nan? Bon, istwa de zòn nan, sa vle di zòn nan, se yon zòn ki potko devlope, ki pa t ko byen pran, akoz de prezidan Jovenel Moïse ki te vini fè gran wout nasyonal la. Kounye a gen yon pakèt ti jèn, men yo pa gen po fwi nan men yo, daprè aktivite pou yo ta mennen, yo pa ka mennen. Men kounye a sa k plis vin ban nou enpòtans nan zòn nan, vin leve vizit. Konnen moun yo se mayi, se ti bannann, ti bagay yo plante, pa gen aktivite. Men se an paske nou vin anfas kapital la kounye a, nou vin gen yon gran chema, men jan moun yo ap fè efò a, pa gen yon gran aktivite, sa vle di pou nou ta fè devlopman, pou zòn nan ta pi libere, ta pi an sekirite, pi anfòm pase sa. Ou pale de kapital, kisa ki kapital la? Kapital la Echèl la. Men kòman sa ye pou nou nan gaz sitou? Èske gon amelyorasyon ki fèt? Pa gen amelyorasyon ki fèt de gaz la, men yon sèl bagay Shell la, tankou jan ratman gaz la ta ye akoz Shell sa k vin fèt la, menm si Pòdepè pa ouvri, li menm li toujou ouvri, Sa vle di pa gen sitèlman ratman gaz la. Menm si yo vann yon ti pri pi wo, men de tanzantan ou jwenn nou pran yo. Kisa nou genyen kòm plezi nan zòn nan? Èske se toubadou? Èske se teyat? Nou pa gen djaz. Nou pa gen teyat, nou pa gen toubadou, sa vle di gen anpil jèn ki pou ta fè lokalite a devlopman. E pou ta devlope peyi a, sa vle di yo, e moman an pa bon pou yo, pifò se Pòtoprens y a etidye yo k ap lòt kote, sa vle di ti piti k ap leve la yo pa jwenn yon gran tèt ki pou ta mete yon gwo estival pou yo, pou yo ta aprann de seri de kèk bagay, se sa k fè peyi a manke devlope. Men èske nòmalman ou wè gen aktivite foutbolistik tou nan zòn nan, tankou gen foutbòl? Wi, gen foutbòl, e an palan de Obè, pi wo a la, ti mesye yo toujou ap antrene. Gen gran teren avèk kapwa la, pak la Pòdepè. Gen gran teren ti mesye yo konn fè egzèsis, yo konn al jwe. De zan nou ye, sèvèl tèt yo nan yon fason. Men kisa nou plante isi a? Pa egzanp gen patat, gen manyòk, gen bannann. Kisa isi a fè pi byen? Bon nou fè tout bagay men sa nou plis fè kiltiv bannann, kiyès, fig, patat la, e manyòk nou konn fè, men se moman lè sezon lapli nou fè ti rekòt sa yo pi byen. Men, an palan de bannann, kiyès, fig, manyòk, avèk lam, nou gen anpil bay sa yo. Ok, men kounye a la, si tout fwa ke, yo di tè chè nan zòn nan, èske ou estime se vre? Bon, m pa ka fin di w wi tè chè paske mwen menm m pa genyen pou m vann, m pa konn an palan de tè. Pa gen tè pou le moman nou menm nou pa genyen la. Aktyèlman, m pa ka di w si gen lòt kote nan lokalite. Sa vle di mwen menm, m pa chèche, m pa konn si genyen epi m pa konnen si vann chè paske mwen m pa gen pou m vann. Sa vle di m pa ka ba w enfòmasyon. Èske nou gen, pa egzanp nou konn gen de moun, pa egzanp jounalis tankou m ki deplase k vin fè antrevi avè nou pou l montre nou egzakteman enpòtans nou e non sèlman sa tou, fè nou eksplike de reyalite ki nan zòn nou? Non, nou poko jwenn sa, se la premye fwa. Pou la premyè fwa? Wi. Ok, men kòman timoun yo ye nan zòn nan? Èske ou estime se yon zòn ki gen plis timoun, gen plis granmoun oubyen gen mwens timoun, gen mwens granmoun? Gen mwens granmoun, gen plis timoun. Kòman ou ka eksplike sa? Timoun yo, paske gen de pafwa gen de timoun. Tankou gen granmoun yo, granmoun yo prèske fin ale, fin mouri. Gen majè, ale di tankou lè m pale de palan de majè, tankou granmoun sa se yon granmoun, tankou mwen menm, m poko granmoun men m se majè depi moun nan fè de twa pitit, li se majè. Sa vle di gen plis majè avèk timoun ke granmoun. Ou ka al fè yon ti vizite asfat la avè nou? Ou konn kiyès ki te kite asfat sa? Bon mwen, Paske Alfat la, li pa t janm la, mwen menm, kit byen, kit mal, mwen konnen se prezidan Jovenel Moïse ki te antrave l nan Nòdwès. Ok, ann al fè yon ti vizite asfalt la. Pa gen pwoblèm. Nan aprè midi, èske w toujou fokis, ou toujou fokis nan zòn nan nan aprè midi? Wi, se la menm mwen rete. La w rete? Wi, la mwen abite. Ok, ok, ok. Men nan zòn nan la, èske kòman sekirite a ye sitou? Sekirite a pa twò pi mal paske sa k fè m di sa, nou pa sitèlman gen moun ki konn vin ban nou pwoblèm. Se lontan te gon an palan de yon mesye ki te rele. Non, nou pa vle fè pèsonalite. Sa vle di sekirite a, nou pa gen pwoblèm pou sa. Nou gen sekirite nou, nou dòmi byen, nou leve byen, sa vle di pa gen vyolans. Ok. Se si te gen vyolans, nou te gen pwoblèm, nou pa t ka kouche, nou t ap kouri, pa gen bay sa yo. Nan sans sa nou alèz. Men kounye a la tou, ki fòm de moun ki konstwi la? Èske se moun, pa egzanp, ki leve nan zòn nan, ki konstwi la, oubyen se de moun ki soti lòt kote ki vin bati isi a? Non, sa se moun la menm, natif natal menm. Sa vle di mwen menm tankou, manman m te gen dwa moun Jakmèl oubyen papa m te moun Jeremi, men yo vin abite la, yo fè m la, m leve la, m grandi la, epi yo gen dwa vin mouri, sa vle di bitasyon sa se gen dwa se pou yo, yo vin mouri, mwen menm, menm si yo potko bati, mwen menm m vin bati, sa vle di m fèt la, m leve la, m grandi la, m se pitit la menm, natif natal. Ok, se la w grandi, la w leve? Wi, sa vle di se pou yon moun, sa vle di ki soti, gen moun ki soti lòt kote tankou soti Gwo Mòn, tankou soti Lakil, tankou soti Basen Ble ki vin abite wi, men se pa nan lokalite sa la, men tout moun ou wè nan lokalite sa yo la, se pitit tè la menm yo ye. Kiyès nan zòn nan ou estime kòmsi, pa egzanp, ki pi gwo otorite nan zòn nan? Tankou yo konn pale de gwo chabrak, mèt zòn nan. Nou pa idantifye sa? Moun ki pi otorite nan zòn nan, la menm pou lokalite a menm kote m ap kanpe m ap pale w la, se a palan de Michel Jean Simon. Kiyès ki Michel Jean Simon? Michel Jean Simon e pa Ayiti non, e nan peyi etranje, se mèt kay sa yo. Tout popilasyon sa se pou yo men li pa nan peyi etranje. Sa vle di nou menm ki la se ti piti. Se ti piti. Se moun sa yo. Apre Michel Jean Simon an, se yon mesye ki rete pi wo a la mèt kay sa yo rele Jonas men m pa m bliye kòman li siyen. Èske pou ou, chèl kapital la ki la se yon devlopman pou zòn nan? Wi pou yon devlopman, li leve vizaj zòn nan anpil, paske se pikan, pye bwa, raje ki te la, akoz de prezidan Jovenel Moïse vin ap fè wout la, men gen anpil kay, tout ou wè tout kay sa yo la se anba ban yo te anba pikan, anba raje, sa koz wout la ki vin mete tout sa yo pat la, se wout la ki vin fèt ki fè yo te vin achte tèren sa, yo vin bati chèl la, se yon avantaj li ye pou jèn k ap leve paske depi w parèt la, ou santi w yon lòt kote. Ann al fè yon ti vizite kapital la, tou prè a. Ann travèse, ban m kenbe men w. Non, nou pa gen pwoblèm non. Kamera. Ann ale. Pa bliye nou Tifon. Wi, nou se Tifon. Nou ansanm avèk yon madam ki se Madam Rosna. Madam Rosna ki konn zòn nan trè byen, k ap fè yon ti pale de zòn nan ki gen yon asfat ekstrèmeman enpòtan, pou n pa di yon asfat trè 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 ekstraòdinè. Wi. E madam Rosna, konbyen tan w genyen depi w ap viv nan zòn nan la? Mwen gen 10 an. Ou gen anviwon 10 an? Wi. Men èske se lè w fè, pa egzanp, kòman, anfans ou, jan yo konn di l la, lè w premye lave ti kilòt ou, moun yo ap konprann. Non, se pa la m fèt, natif natal. Se pa la m fèt, natif natal. Mwen vini la, men granmoun sa w ap pale avè la, li se papa m. Ok. Pou sandal la. Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt met sandal. Kounye a, li se papa m. Se apadan manman m se te moun Gwo Mòn. Li fè nou avèk yon dam la. Men mwen menm m pa t leve la, men se Gonayiv mwen leve. Akoz li pa t two byen. Kounye a, m pran l, m vin avè l. Yo te deside bay Satan, m vin avè l. Depi lò ou se lò a ou lokalize w? Wi, depi lè a m vini an se la menm m lokalize m, apre sa m va fè yon pòt. An tèm de fonksyonman, kòman zòn nan fonksyone sitou avèk moun k ap viv ladan l? Èske nou antre trè ta oubyen trè bonè? Pa egzanp, gen de kote depi l fè 8 è ou sipoze gentan rantre. Wi, gen moun ki konn antre, i konn 10 è. I konn 10 è konn gen moun nan lari. Men i konn 10, mwen menm depi 7 è, li konn 10 è pou 11 è nou konn poko kouche. Men nou antre, nou pa sou lari a, nou nan lakou lakay nou. Nou nan lakou lakay nou, nou pa antre. Men i konn tout minwi, 1 è di maten, w tande machin, moto ap pase. Sa vle di pa gen vyolans, moun nan te mèt se a pye, pa gen vyolans, men gen moun depi 6 è l nan kabann lakay li. Men nou menm, i mèt te 10 è, 11 è, nou nan lakou lakay nou, si nou poko gen dòmi, nou pa antre. Mèsi tout moun, mèsi tout fanatik Aldaï Show, Varyasyon 509, Le Sage MKL, dèyè kamera, e pa bliye youn nan pi meyè fason w ka sipòte travay sa a, se lè w pataje, ou like, ou abòne. Mèsi Rosna, se t on plezi pou nou te fè on ti pale ansanm avèk ou nan zòn Tifon e sou Port-de-Paix, pou moun ki pral gade show a ki petèt pa konn depatman sa a, pou nou pa di ki pa konn vil sa a, vil Port-de-Paix. Vil sa a anfas kapital la. M panse on lòt fwa n ap rekwaze ankò. Non, nou pa gen pwoblèm non, se la menm mwen abite Rosna. Mèsi. Se la menm mwen abite. Mèsi tout moun, au revoir.